yo. Gen timoun, gen timoun nan lekòl la. Gen timoun, men nèg yo pa pral nan gè. Mesye. Se kisa l ye? Donk, nou jis nan lari a, n ap manifeste pa le fèt ke yo kidnape direktè Lafleur, tou pre komisarya, vandredi a. N ap mobilize jis pou liberasyon Lafleur. N ap mande liberasyon pou mesye Lafleur, paske mesye Lafleur pa gen kòb, tout kòb li gen mèt se pou elèv yo, paske li ede anpil moun nan lari. Donk, ravisè yo kidnape l epi yo mande anpil kòb. Kòb yo mande a Lafleur pa genyen l. Li te ka genyen l vre pa le fèt ke l gen lekòl, men vi ke l ap fè zèv, li vin pa gen kòb ankò. Tout kòb Lafleur pase nan bagay lekòl, Lafleur pa gen kòb. Nou jis ap mande liberasyon mesye Lafleur san oken ranson. Epi tou, m wè pil polisye yo vin la, y ap ban nou gaz, mwen m pa konn poukisa, se jis mobilize y ap mobilize, nou pa gen zam nan men nou. Epi tou, kote pou y ale, pou y al fè bagay yo, yo pa ban m al la. E Matisan pou y ale, yo pa prale. Donk, jodi a la, mwen, m ap mande liberasyon direktè Lafleur. M pa bezwen anyen ankò, jis liberasyon. Paske se pwofesè chimi m, se pwofesè fizik mwen. Imajine w m pral nan egzamen filo ane sa. Donk, lè yo kidnape l la, sa m pral gentan wè? M jis ap mande liberasyon. Pa lage direktè Lafleur, chak jou n ap nan lari. M t ap di l konsa, se kòmsi se li menm ki fè sa yo, li sipoze kòmsi ede nèg yo. Li pa ka, li plis ap ranfòse bandi ke l ta ranfòse lapolis lan. Donk se pas, gen anpil bagay k ap fèt, se mèt di konsa, se chèf an tèt yo ki lakoz sa. Yo bay, yo pa kòmsi mete lekòl gratis nan lari an, epi pou timoun ta al lekòl, paske moun ki vin kenbe zam yo, se pa fòt yo k fè yo kenbe zam, se paske pa gen travay, e sa fè yo kenbe zam. Donk m ap mande DG lapolis lan, pou l kòmsi, pou l ede lapolis yo, pou l mete kòmsi m te ka di w yon komisarya nan chak zòn, paske bagay la pa bon menm. Mwen menm sa m bezwen pou DG lapolis lan fè, kòm m tande yo di konsa li gen kontak tout bandi, donk m ap mande l kòmsi rezo l la, sous li an pou l jis fè yo lage Lafleur pou mwen. Paske Lafleur manke m. Atò konsa m ta sipoze lekòl. Ou imajine w, kounya m nan lari. Nou make lari an poutèt kisa? Paske yo kidnape direktè Lafleur. N ap jis revandike dwa nou nan peyi an. Yo pa ba nou okenn dwa pou nou fè anyen ditou. Nou pa ka al lekòl, nou pa ka manje, nou pa ka bwè, menm machin nou pa ka peye. Pandan se tan m tande nou gon premye minis ki rele Ariel Henry. Kisa l la pou l fè? Nou te dwe sot lasent jounen, pa vre? Pandan se tan, yo kidnape yon direktè lekòl, direktè CNE. Yo kidnape l depi vandredi. Pa gen pyès moun ki di anyen, pa vre? Menm sou tele yo pa pase sa. Alovwa. Pandan se tan yo kidnape moun yo, te gen yon pòs polisye anba la. Pandan yo kidnape moun yo, te gen polisye t ap asiste tiraj la e deplase yo deplase. Pandan n ap manifeste pou pwòp direktè nou, baz Simo vini, l ap ba nou gaz. E gaz li vini l ap ba nou kòmsi nou pa gen dwa revandike dwa nou. Pou nou gen dwa rete bouch pe. Non! Si nou tout, nou tout nèt rete bouch pe, nou p ap itil peyi a anyen. Nou tout pè moun twòp. Mwen menm mwen pa pè yo. Si m jwenn 10 fanm menm jan avè m y ap ranje peyi a. Pandan se tan pa gen youn. Si w elèv lekòl pou Simo chwazi ap bay gaz? Poukisa? Pou ki rezon? S on byen? Èske l nòmal? E yo kidnape yon direktè lekòl k ap edike elèv. E yo chwazi bay gaz. Pandan yo te bay gaz la, gen anpil elèv, gen elèv ki tonbe, gen elèv ki kimen. Pandan se tan, si gon elèv ki mouri, e sere yo sere l. Kisa l itil nou? Nan yon peyi pa gen sekirite, nou pa ka manje, nou pa ka bwè. Lè w wè lapolis ap fè nou menm jan de travay sa, ou di tèt ou kisa? Yo pa fè yon travay. Yo jis ap akonpli avèk kidnapin yo. Jiska mentnan yo pa fè anyen. Kòman fè nou menm k ap revandike dwa nou yo chwazi bay gaz? Kòman fè yo pa al nan Simon? Yo pa al Gran Ravin? Yo pa al Matisan k bloke peyi an? Men nou menm avèk inifòm, nou pa fè dezòd, nou pa fè anyen, yo chwazi ba nou gaz. Hein? A ki rezon? Èske w kapab di nou ki mesaj w ap voye bay DG lapolis la? Oh! Mesaj m ap voye bay DG a, tout mesaj m ka di l, panse avèk nou. Paske pa itil nou on mèrd, li pa itil nou anyen. Angiz pou l ta itil nou, l ap fè kidnapin pou l fè eleksyon. Men, apa de jodi a, ki lòt fòm de batay nou menm nou kapab pran antanke elèv kolèj Jacques Toubon? N ap retounen sou mo Desalin nan, koupe tèt boule kay. Nou gen ase kran pou. Wi, nou gen kran. Si nou gen kran pou jounen jodi a, pou n kanpe kont yon direktè, pou nou tout la, pou n pase pran elèv lise, pou n pase pran tout moun, paske nou gen kran. Timoun jodi, granmoun demen, nou se avni peyi an. Men non pa w se kòman? Basil Jenny. Mesye, pou nèg yo ap fè sa, sa nèg yo di nou fè anndan peyi a nou menm, sa yo di nou fè? Lè Babekyou mete pye atè ou pa wè lapolis. Lè Ti Lapli mete pye atè ou pa wè lapolis. Lè se popilasyon ki pran lari, men sa yo fè nou. Ebyen poutèt sa n ap di lapolis. Nou te di kraze lame ba nou lapolis. Men nou pa t mete yon lapolis ki gangsterize. Nou pa t mete yon lapolis ki politize non. Nou ap mete yon lapolis an favè de pèp la, an favè de popilasyon an. Nou bezwen lapolis pou sa. Nou bezwen yon lapolis ki trete moun tankou moun, ki respekte dwa moun. Mèsi. Nou pati, nou pati. Jodi a nou ka kwè, lè n ap di pèp ayisyen pa an sekirite, lè n ap di lapolis peyi nou politize, lapolis peyi nou gangsterize, jounen jodi a yo pwouve nou de sa. Jounen jodi a mwen menm Dave, antanke pòtpawòl Fòs Kanapevè Reveye, antanke militan konsekan k ap batay nan nivo de Channmas, m gen pitit mwen ki lekòl anndan lekòl la. Ernst Lafleur se yon direktè, kit ou gen lajan, kit ou pa gen lajan, l asepte avè w. Jounen jodi a, kòman pou w wè n ap viv nan yon peyi kote se gang ki gen lalwa pale, kote ke se bandi ame ki gen lalwa pale, kote yon sitwayen legal pa gen lalwa pale? Jounen jodi a, ou wè sa k ap pase anndan tèt peyi a. Kote ti sak diri ap vann 500 dola, galon lwil ap vann 250 dola, ou pa janm jwenn yon gouvènman k pale de sa. Ou pa janm jwenn otorite k pale de sa. Nèg yo, sa y ap fè, se fè kapital politik sou do pèp ayisyen, se fè lajan. Jounen jodi a, sa k ap pase, ou wè se nèg a zam ki lage nan 4 katye nan 4 kwen katye popilè yo, ou wè moun Bèlè pa an sekirite, pèp Matisan pa an sekirite, pèp Tokyo pa an sekirite, jounen jodi a menm pwofesè pa an sekirite, jounalis pa an sekirite, militan pa an sekirite, elèv lekòl pa an sekirite, ou wè se yo y ap asasinen. Jodi a nou klè pou nou di ravisè yo, nou konnen Ernst Lafleur. Ernst Lafleur se yon direktè lekòl ke l pa gen lajan. L ap fè efò avèk tout timoun yo. Se yon nèg ki fè anpil sosyal. Jounen jodi a, lè nou di nou kidnape l, lè nou kidnape l nou fèmen l yon kote. E paran elèv yo? Sa n voye elèv yo al fè? Men egzamen pral rive. Men se ravisè yo, m ap di nou yon sèl bagay. Nou se m konprann nou. E ti jèn gason nou ye, nou grangou se vre. Se chèf leta nou yo k mete nou nan sa nou ye a. Ariel ki ba nou djòb sa, nou konnen nou pa fè zam. Nou konnen nou pa fè zam. Nou pa fè bal. Lè m ap gade zè sandal nan pye nou, men gwosè zam Se Magalie Habitant k pwodui nou. Ebyen poutèt sa jodi a nou klè pou nou di pèp ayisyen an resezi l. Nou konn kiyès ki pwodui yo. E pou nou di avèk premye minis defakto ki se Ariel. E pou nou di avèk chèf de lapolis la. Si yo konnen yo pa ka pran reskonsablite yo pou pèp la jwenn sekirite. Premye minis ki t al pran wonte Chili a. E m klè pou m di sa. Jounen jodi a, ou wè premye minis se yon sèl bagay l ap pale. Premye minis la pale de eleksyon. Nou menm popilasyon, pèp ayisyen, nou di nou poko kwè, nou poko prè pou eleksyon. Paske pèp la nan grangou, pwoblèm ensekirite, kidnapin ap vale teren. Ou pa janm jwenn yon lidè ki di a. Ou pa ka pase Bèlè, ou pa ka pase Riyèlma, ou pa ka pase Matisan. Pa pran mwen menm ki ti jèn, m pa ka al lakay mwen Leyogàn non. Mwen menm ki ti jèn, m pa ka al lakay mwen la Kenskòf non. Akoz de gang bandi lage nan 4 kwen peyi a. Anben poutèt sa n ap di Ariel Henry. Ariel Henry e pa bandi Ariel Henry. Nou pral pran 4 èdtan Ariel. Si w pa di sa w ap di avèk pèp ayisyen avèk bagay kidnapin sa, pwoblèm ensekirite a, se rache manyòk ou bay tè a. E m tou pwofite di pèp ayisyen, dimanch k ap 20 an, nou gon manman manifestasyon, n ap rasanble plas Desalin, anba anba kafou rezistans pou nou al moute devan primati, pou nou di Ariel nou bouke avèk pwoblèm ensekirite a, nou bouke avèk lavi chè a. Enben poutèt sa, nou menm, nou met pye nou atè kòm paran elèv yo la pou nou di non avèk ravisè. Non avèk lavi chè. Elsa Fleur fòk libere l rapid rapid. Mèsi. Michel yo, Moïse Jean Charles yo te di se Jovenel ki kreye kidnapin nan, ki kreye G9. Jodi an Jovenel, Moïse, André Michel te konn di, li di Jovenel pa kapab, li kapab. Li te di imedyatman Jovenel demisyone, tout bagay rantre nan lòd. Jodi an yo pwouve w ke kidnapin nan, ensekirite a, se te nèg SDP yo, nèg politik ki te nan lari kont Jovenel la, ki te planifye l, menm yo menm ki t ap destabilize Jovenel, paske yo te gen pwoblèm ak Jovenel, pa t gen pwoblèm peyi, pa t pwoblèm peyi k ap rezoud, se pwoblèm Jovenel panse yo k rezoud. Imedyatman, Bidjo rele yo mete sou tab la, sou tab la, yo ba yo yon bwat lèt, yo fin bwè bwat lèt la, yo vire y al kot Ariel, y al pran pouvwa a, y al bay bout Bidjo franchiz avèk Reynold Tib. Jodi a nou di pèp la kale je nou, jodi a lè nou wè André Michel, li fè sa an, li fè l an 2004, 2004, André Michel t ap pwone kontak sosyal. An 2019, li te di tranzisyon de wouti koupe fache, te di militan yo te barikad nou. Jodi a, li di barikad la se avni yo, jodi a nou wè se barikad se avni yo. Nou wè planifikasyon nan men yo, nou wè minis sante larepiblik, sante nan men yo. Nou wè edikasyon nasyonal nan men yo. Nou wè minis jistis nan men André Michel. Jiska prezan. Se toujou alye SDP yo te ye. M pral di nou bagay. Sorel Joachim, Sorel Joachim, manm SDP, li te nan rapò Jovenel Moïse, asasin Jovenel Moïse, epi w ap tande nèg SDP yo. Tout moun konnen John George Joseph te manm SDP, te nan tout rankont avèk SDP. Jodi a tout nèg ki la, tout se manm SDP. Tout moun wè gen gouvènman nan men yo a, tout te toujou patisipe nan reyinyon SDP. Tout te tout kote nan tout 4 kwen peyi a SDP. Mwen menm k ap pale avè nou.